Pwogram fin fèt, mwen rele l. Anfèt, li rele m. Kòman tout bagay te pase? Paske nou te nan otèl, jan m di w lan, yo te prè, e m te rete a 50 minit de lakay mwen. Donk, e mesye a tou pran otèl pou nou tout. Paske li pa t ap fair, m te fèk vini, jan m di w lan, pou al nan kondwi, fè tout monte desann sa. M potko menm gen machin, if I'm being honest with you. So, li rele m. Kòman tout bagay te pase, bagay sa yo? Everything went well. M di, okontrè, imajine w, m annik m jwe de mizik, m ap pale avèk besti m. M annik m jwe de mizik, m wè mesye a ap vin di m pou Wid jwe. M di, m nou pwomotè l ap di m, oh, m byen kontan, m byen kontan. Menm sa m di an, li itilize l mal lè l ap pale ansanm avèk lòt moun. Oh, bagay, li pa, li, ou t ap plenyen? Yeah, e ke li pa gen prensip, se yon moun ki pa gen prensip, pandan se tan se pa vibe sa w ap ban mwen lè w ap pale ansanm avè m. So w ap eseye monte tèt moun nan kont mwen, pandan ke mwen menm ou te oke avè m. M va di w kisa ki pi dwòl. Li mansyone ke li menm ki se Rutshelle, lè l ap jwe, bon menm si se manti, demanti, demanti. Men sa k vin jwenn.